Bonjou e bonswa tout fanatik Gene Production yo. Mwen salye w dans le nom de Jésus li gen tout pouvwa, li gen tout kapasite, li gen tout otorite. Mwen salye w trè fò e tout fanatik Gene Production yo. Kòman semèn nan te ye pou nou? Mwen ak Jezi, semèn nan te byen pou mwen e m swete ke semèn nan te byen pou nou tou, te byen pou tout fanatik Gene Production yo. E kote ke jodi a m pran yon ti tan pou m vin di w mèsi pou fason ke ou abòne e sou chanèl Gene Production e pou fason ke ou pataje videyo nou yo e nou di w yon gran mèsi. E kote m ap envite zanmi nou yo ki poko abòne sou chanèl la, e m envite w kounye a ale sou chanèl la, abòne ak chanèl la e pataje e ba nou pous la. E se sa t ap rann chanèl la avanse, se sa t ap rann chanèl la kote l vle ale a, e l ap kapab rive. Se avè w l ap rive, san mwen non, apre Papa Bondye, men se avè w. E mwen deja di w yon gran mèsi. Enben sa n ap pote, sa chanèl Gene Production pote, e depi nou wè e m parèt, nou deja konnen de kisa ke m ap pale. Ou konprann? Ebyen, chanèl Gene Production pote fèy zaboka. Fèy zaboka, poukisa fèy zaboka a bon? Fèy zaboka a bon pou moun ki gen kolestewòl. Pou fanm ki gen kolestewòl, e fèy zaboka a bon pou li. E fèy zaboka a bon pou moun ki gen kolik, vant fè mal, règ, e vant fè mal, e fèy zaboka sa a bon pou li. Sa n ap gade a la, fèy zaboka sa n ap gade a, li bon pou li. E poukisa e fèy zaboka a bon? Fèy zaboka a bon pou moun ki fè sik, l ap ede w anpil. E fèy zaboka a, poukisa ankò li bon? Fèy zaboka sa a bon pou moun ki fatige, pou moun ki gen fatig. W ap kapab bouyi fèy zaboka a, si kò w ap fè w mal, ou fatige anpil, li bon. L ap bon pou ou. Ou kapab bouyi l, ou bwake l a yon ti sèl, e l ap ede w. Poukisa? E fèy zaboka sa a bon pou anpil maladi. Ou pa ta menm panse, e fèy zaboka sa a bon pou tout maladi. Fèy zaboka sa a bon pou moun ki gen tèt fè mal. Ou konprann? Fèy zaboka sa a bon pou moun ki gen yon bagay y ap di wi, kè plen. Ou konprann? Li bon pou moun ki gen kè plen, ki gen lestomak, lè w fin manje, lestomak ou ap brile w. Li bon pou ou. E fèy zaboka sa a bon pou moun e ki genyen, ki renmen vomi. Lè w ap vomi, ou bouyi fèy zaboka, l ap kanpe vomi an. E fèy zaboka sa a bon pou anpil maladi. E fanmi m yo, moun ki fè sik yo, e moun ki fè kolestewòl yo, e moun ki gen vant fè mal règ yo, fèy zaboka sa a bon pou ou, l ap ede w, e fanmi m yo, e l ap ede w zanmi m yo. Ou konprann? E eseye l, e n a ban m nouvèl. Lè nou ban m nouvèl, e, ou konprann? Ekri anba videyo a pou nou esplike ki mèvèy e fèy zaboka sa a bon pou tout maladi m sot site yo. Ou konprann fanmi m yo? Ebyen fèy zaboka sa a bon pou anpil, pou tout maladi e fèy zaboka sa a bon fanmi m yo. Ebyen fanmi m yo, m p ap fè videyo a twò long, men fanmi m yo se la nou kanpe w. E fanmi m yo, abòne sou chanèl la e pataje e kite pous la e se sa t ap rann nou grandi. Ou konprann? Enben fanmi m yo, abòne, abòne, abòne sou chanèl la. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Abòne, abòne. Tout, ou konprann? Fèy zaboka, fèy zaboka bon pou tout maladi. Eseye l e n a ban m nouvèl. Ke Bondye beni w.